ki vrèman enpòtan e anpil moun pale de leadership, anpil moun konsidere tèt yo antanke lidè dayè. Men, pandan ke nou ap pale an, Presye Pè, mwen vrèman, vrèman vle ke ou menm antanke lidè, pale nou, ansenye nou sou kisa ki yon vrè lidè selon ou menm. Yon vrè lidè, se yon tip de pèsòn ki fè tèt li tounen yon fimye pou fè leve de pèsòn otou de li tankou yon plant. Men tou, yon vrè lidè, se yon moun ki deside pou li viv au-delà de la tombe. Ça veut dire quoi? Li envesti dans des personnes, menm lè li pa la, li kontinye ap viv ankò. E malerezman, se sa ki manke avèk jenerasyon nou. E yon vrè lidè, li pa oprese tout moun ki otou de li, moun ki ap swiv li pou yo fè des choses. Non. Yon vrè lidè, li dirije par amour. E a la verite, yon vrè lidè, li pa mete moun devan pou ale fè des choses. Non. Men li menm, li pran devan, li vin tounen yon egzanp, afen ke tout moun otou de li genyen yon mesaj, pa paske li pale, men paske yo wè li ap aji. E a la verite, yon lidè, li pa toujou transmèt sa li genyen, men li transmèt sa li ye. Yon lidè, li pa toujou transmèt sa li genyen. Non. Men yon lidè, li transmèt sa li ye. Yon lidè ki pa jis yon chèf. Li detèmine pa semans li, pa envestisman l, pa sa li ye, kisa next jenerasyon an, kisa pwochèn jenerasyon an, a kisa li ap sanble. Donk, lidè nou yo jodi an, yo se egzak reprezantasyon de kisa pwochèn jenerasyon an, a kisa li ap sanble. Waw, se ekstraòdinè. Vrèman, mwen vrèman pran tan remèsye w, Presye Pè, pou limyè ke w sot pote sou afè leadership, vrè lidè. E mwen konnen non sèlman mwen menm, men anpil ap benefisye e konprann e wè afè leadership la nan yon lòt fason. Vrèman, mèsi, mèsi, mèsi. Viv.